Lapolis ki kontinye ap bay gaz. N ap gade. Gade. Vwala. Vwala, e zanmi entènot Machann Zen Ayiti yo, lapolis deja bay gaz. Yon manifestasyon ki apèn ap demare. Ebyen n ap gade yo deja gentan bay gaz. Sa ki fè ebyen tout moun ap dispèse. N ap gade. Lapolis deja bay gaz. Mèt la, ou konprann sa k pase a? N ap batay, n ap batay pou leve, libere peyi a, se pou sa n ap kontinye, nou p ap fè bak, n ap avanse. E sa vle di kisa lè ke yon manif ki poko menm kòmanse, nou wè yo deja bay gaz? E se represyon, se diktati, e Garry Conille, e se represyon, se diktati. N ap kontinye batay pou la demokrasi. Pandan ke nou gentan notifye Mèt Caleb. Vwala, e manif lan ki deja e sanse kraze, lapolis bay gaz zanmi entènot machann zen Ayiti yo. N ap gade la, e potko gen anyen, moun yo sèlman ap rasanble, ebyen nou wè se gaz lakrimojèn ke e polisye yo deja lanse. Donk n ap gade Mèt Caleb ki se youn nan inisyatè e mouvman sila e ki oblije repliye, ki deja pran gaz lakrimojèn. Jodi a, peyi a ensekirite 24 sou 24, pwoblèm adwat agoch. Gon gouvèneman la k monte k p ap regle anyen. Gon CP se kòripsyon, se vòl. Nou sòti nan lari a pou nou di, jodi an, fòk mesye sa yo kite pouvwa a. Fòk mesye yo kite pouvwa a. Donk nou la, nou bay kou danvwa, nou di popilasyon an kote l ye, n ap tann li, vin jwenn nou, rejwenn nou nan lari a. Mobilizasyon an kòmanse e nou mande popilasyon an yon lòt fwa rejwenn nou pou n defann revandikasyon nou ki se CP sa a ki pou demisyone, retire kò yo kote la. Gouvènman Garry Conille an p ap remèt anyen, se sekirite jeneralize, se pwoblèm tout sòt. Polisye yo y ap maltrete. Lame Dayiti yo met de kote pandan ke pwoblèm peyi a l ap vin pi grav. Jodi an, se tout brav yo ni, Conille ak tout nèg CP yo, yo pa ka vyole dwa nou kòm pèp. Se yon dwa de pli antyè ke nou genyen pou n defann nou, n ap defann dwa nou, pèp la nan lari e n di tout pèp la rejwenn nou. Ki nivo ke nèg sa yo se yon bann kriminèl, se yon bann nèg ke yo kòmandite, yo voye pou vin kontinye asasine popilasyon an. E nou p ap pran sa nan men yo, sou kèlkeswa fòm. Manifestasyon ap kontinye. Nou p ap bay vag, nou p ap bay vag. Menm, nou te di nou pa rekonèt konsèy gouvènman sa a. Li ilegal, se yon bann izipatè de tit. Nou di ke nou pa rekonèt Garry Conille. Klè! Di moun pa ka manifeste sou lari a, e pa sitwayen nou ye? Konstitisyon ba nou dwa. Lè yon bagay pa mache, di ke nou p ap mawon, nou pa gen okenn moun k ap fè nou pè. Konsèy sa a, gouvènman sa a, se ale pou l ale. Garry Conille se vòlè! Garry Conille se asasen! N ap batay! Mèt Caleb, jodi a, èske sa vle di nou pa gen pakou e nou p ap rantre? Nou p ap rantre! Nou rantre!